Sof ke ou pa ka ekri l an kreyòl. Lè m monte sou sit lan, pa egzanp, si m ap pale de sa m ap chèche a la, si w ap chèche yon videyo, nan videyo m sot montre nou la, tout fè pati. Men videyo ou bezwen an, pa egzanp, n ap pale de avyon. M ap ekri avyon. Avyon cargo, ok. La, sa, m gentan jwenn avyon. Pou m telechaje li, m ap peze l. Pou m telechaje l, m ap telechaje l gratis san m pa peye pou li. M peze telechaje. Tout moun, byenveni sou chanèl pa w la, ki se Alicie Bonkira. Videyo jodi an, mwen vin pataje konesans mwen ansanm avèk nou. M gen anpil moun k ap poze m kesyon de sa. M gen anpil moun k ap di m fè videyo an, y ap tann li, epi e sa k fè m pote ti videyo an pou nou. Jodi a, m pral montre nou kòman pou nou pran imaj gratis epi videyo gratis. Ann pran egzanp, m ap pale de maryaj. M ap sèlman monte, m ekri maryaj, m ap pran videyo a, m ap telechaje l, m pral montre nou tout sa. Men avan m antre, pa bliye fè kè m kontan, mes amours. M ap pataje konesans mwen avèk nou, nou menm n ap fè kè m kontan. Like, abòne, pataje l avèk yon moun. Se konsa pou ede m avanse avèk travay la, nou konnen li pa fasil ditou. Pou m pa pale twòp, n ap antre nan videyo a. Nou prale sou Google. Lè w rantre sou Google, kounye a la m pral ekri sa m bezwen. Ok, n ap kòmanse an, m ap pran imaj avan. M ap ekri Pixabay imaj. E imaj m bezwen, ok, li pa mwen la, m pran imaj. M ap pran imaj, m pral montre nou tou wi nan videyo tou kòman pou nou pran. M peze, ok, imaj lib de dwa dotè e gratuit a télécharger. Nou kapab wè sa. Ok, ann pran egzanp, si m ap pale, tankou wè, m kapab pran sa, m fè yon bèl minyati, oubyen si m ap montre yon bèl peyi, m ap di, oh, m te al Dubai, m ka mete l kòmsi pou moun kapab wè ke m t ap montre, pou moun kapab vin gade. Men sa ankò, imaj sa, si m kapab pran l, m telechaje l. Pou telechaje l, ann di m ap telechaje imaj sa, m ap klike sou li. Lè m monte sou li, m ap pran sa k make télécharger gratuitement. Swiv avè m, mes amours. Lè m fin peze l, m ap peze télécharger. Ok. Pou m, li di m telechaje. Mwen menm m pa gen kont, l ap mande m si m s on wobo, m ap di non m pa wobo. Epi, li pral kite m pran imaj lan. Ok. La, imaj mwen ap telechaje, nou kapab wè. Ok, imaj mwen deja telechaje. M ap ouvri l pou nou kapab wè. Nou wè imaj lan la? Epi m pral nan galeri telefòn mwen ansanm avèk nou pou nou kapab wè imaj lan, paske m pa t genyen l nan galeri telefòn mwen. Nou kapab wè sa se imaj lan. Sa se li menm ki gentan telechaje. Kounya la, pou nou telechaje videyo, n ap monte sou Google, n ap make Pixabay videyo. Eskize m si nou tande bri, e pa fòt mwen kote m rete a gen bri. Ok, m ap peze l. Pixabay videyo, ok. Nou wè depi m rantre la, la li ban m chèche videyo m bezwen. Sa vle di si m bezwen yon videyo, m ap ekri l la. Men tout sa yo gratis. Ann pran egzanp, m ta ap mande videyo YouTube. Bon, depi m ta ekri YouTube sèlman, YouTube sèlman l ap ban mwen. Nou wè, sa a se bouton subscribe, kote pou m annik mete nan videyo m pou m di moun abòne san m pa di l a bouch mwen, bouton ap deja montre w sa pou fè. Ok, tout sa yo, sa e platfòm YouTube lan li ban mwen. Sa vle di si m ap pale de YouTube 2019, tout ane m bezwen m ap jwenn li la. E pou m telechaje l, kisa m ap fè? Ann di m ap telechaje YouTube. M ap telechaje ti videyo sa. Ok, m ap peze télécharger gratuitement. Lè m fin peze l, m ap peze télécharger. La videyo m deja ap telechaje. Ou kapab li l avan oubyen ok, l ap fè bri e sa k fè m pa kite l pase. Men ni videyo m deja telechaje, m peze ouvri. Nou kapab wè l ap fè bri, se sa k fè m pa kite l pase. Ok, sa vle di videyo sa li menm li deja anndan galeri telefòn mwen. Pou moun ki pa konnen kòman pou yo ajoute videyo a, pou ou kapab fè sa w ap toujou bezwen aplikasyon. Chak moun sèvi avèk yon aplikasyon. Ann pran egzanp, m gen dwa pale la, m ap fè voice sa, epi m mete vwa m, apre sa m met videyo sa yo pa dèyè l. Ann di n ap pale de maryaj. M ap ekri maryaj. M ap ekri maryaj, ok. Depi m ekri maryaj, l ap ban mwen tout videyo maryaj. Nou wè, sa se yon moun k ap met bag nan dwèt. Kounye a mwen menm, menm sa m bezwen an, m telechaje l. Lè m fin telechaje l, m fin telechaje videyo maryaj mwen. Men, tout sa yo se videyo maryaj. Lè m fin telechaje l, nou konnen nèt mwen jan lan gen lapli kote m nan, e sa k fè l kapab pran ti tan. Lè m fin telechaje videyo m, m peze telechaje gratit, m peze telechaje. Epi mwen menm, m antre nan aplikasyon ok li deja telechaje la. Nou wè, depi ou peze ouvri lan, l ap mennen w nan videyo a dirèk. Ok, mwen menm ki ta renmen fè videyo m, tankou m gen moun ap mande m, m ap rantre sou aplikasyon an, se swa m mete vwa m avan de sa m ap pale a, ann di m ap pale, m ap di nou, entèl marye oubyen entèl anonse dat maryaj li. Kounye a pandan m ap di l la, m fin fè voice mwen epi m mete videyo sa, epi m ap pale de maryaj la, w ap wè videyo sa k ap pase, videyo sa k ap pase. Se konsa mes amours, nou konn ap mande m, anpil moun di m fè yon videyo sou sa pou yo kapab konnen. Se konsa m fè videyo m yo. Egzanp, m ap pale de avyon, m monte sou sit la, m make avyon. M jwenn avyon an, m telechaje l, l al nan galeri telefòn mwen, epi nan aplikasyon m ap pran mach. Ok, la li make ouvri. M ap ouvri, m ap peze ouvri, men ni. Videyo sa deja nan galeri telefòn mwen. Sa vle di si m ap pale de avyon, m ka di, o vin nou fè yon ti vwayaj avè m. Kote m t ap vwayaje, oubyen m ap di men sa k pase de yon avyon. Epi pandan m ap pale de li an, m stop li pou nou kapab. Epi pandan m ap pale de li a, si m ap pale de entèl vwayaje, li ale tèl peyi, epi m ka annik mete ti bout videyo sa, 18 minit. M panse nou tout konnen kòman pou nou ajoute yon videyo nan yon ti bout videyo lè n ap pale, nou met videyo an. Nou met videyo an epi sa n ap di a nou sèlman di l, ok? M rete pou m di nou, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye ede nou pataje. E si toutfwa w renmen videyo a, abòne. Tchaw, tchaw.